ou menm ansanm avèk Johanne. Trè byen. Jan m te kòmanse di l talè a, rankont mwen ak Johanne, li te fèt nan Hollywood Live, kote ke m t ale nan yon bal, se te Nu Look ki t ap jwe, epi m te wè Johanne, m kanpe, bon, m apwoche li, bon, c'est une très belle dame, m prezante mwen, epi m mande l non l, donk nou fè konesans, epi m mande l poukisa l kanpe la. Li di m se yon moun l ap tann pou fè l rantre, bagay de ce genre. Donk, lè m kanpe avè l, n ap pale, epi tousuit, m vin wè se Maestro Arly Larivière ke li t ap tann. Bon, epi, bon, Maestro a pase nan klèb la, kote yo fè atis yo rantre. Epi maestro a rantre. Men maestro a pa rantre avè l. Epi manmzèl vekse, m di l bon, m ka fè w rantre. Ann ale, paske m deja nan VIP a, m ap mete w nan VIP a, bagay konsa. Li di bon, li te avèk yon ti dam avè l, li di m fò ti dam nan ta rantre tou. Men sepandan, ti dam ki te avè l la, manmzèl te tèlman mal vèti, donk m pa wè mwen menm ki pral rantre nan VIP a avèk dam li t avè l la. Ok, ba nou, ou nan zen pete, ba nou mo kreyòl la jan l sipoze ye, mal vèti, on moun ki sal, ki pa t prezantab. Se bon, manmzèl te trè sal, wè. Ou pa t wè ou menm ki t ap, ou pa wè ou menm ki t ap envite on moun konsa, e ki te sal vin nan VIP ansanm avèk ou, so ou pa t aksepte pou antre yo tou de, ou te vle antre a Johanne sèlman, men Johanne pa t vle. Pa Johanne sèlman. Non, Johanne pa t vle, epi Johanne, li di, a, ou wè, sa li fè m nan la, se yon derespektan, m al lakay mwen. Epi se konsa, Johanne al lakay li. Bon, mwen, m te rete bay de blag devan, m vin al lakay mwen. Se nan demen, lè n vin ap pale, paske li te ban m telefòn li. Epi, m aprann, li di mwen, li t al nan yon klèb, apre li te retounen ankò. Konsa distwa. Mwen menm a Johanne, donk, nou kenbe kontak. Nou vin ap pale, m konn voye fèt ba li, men fèt k ap fèt, bagay konsa. Epi li konn di m tou, gen de fèt, li ta renmen ale tou, li voye ban mwen, bon, m pa reponn li. Nan demen, li di m, a, m te vle al nan tèl fèt, bagay konsa, epi m te voye l ba ou, ou pa reponn, bon, m pa t wè, paske dèfwa ou gen dwa pa dispoze tou, ou konprann? Epi se konsa, nou kenbe kontak, epi nou vin ap pale, on a été au cinéma, au restaurant, n ap bay blag, bagay konsa. Men tout kote n ale, e mwen toujou depanse. Ok. Sa vle di, ou pale ansanm avèk li, èske n al nan plizyè date, n al nan sinema, n al nan restoran, ki date ou fè ansanm avèk li pandan ke n ap pale? N al sinema, n al nan restoran, wi nou fè sa, nou fè sa. Ok, ok. Donk epi nou vin ap pale se konsa, Destinasyon Konpa vin avèk pwojè, nèspa, Klass Dubaï an toune, wè. Epi, bon, an palan, m pwopoze l sa. Epi, bon, li di m, nan moman sa a, li vakans, li ta renmen pwofite, you know, lokazyon sa a pou l ale, pou l ale. Si pa gen pwoblèm, m ka fè sa. Definitivman, sa te rive fèt kote ke m peye tout frè yo. Bon, nou moute Dubaï. Men, sa ki te dwòl nan tou sa, paske kounye a la, si nou pral fè yon long sejou, kounye a la, nou kòmanse ap vin pli prè de lòt. Ok. Donk, yonn ap vin konn lòt mye. Talè Roland, anvan Doubala vin pale, ou te soti avè l fè de twa date. Nou konnen ke depi nan premye date lan, it's ok pou ka kòmanse fè ti bo a moun nan, dezyèm date ou ka fè ti bo, gen moun nan premye date, yo menm rive fè lanmou, fè sèks, sa pral depan de feeling ki degaje antre moun yo. Men èske nan date sa ou menm a Johanne, pat gen kote te gentan rive pou bo, pran lang, e ti manyen t fèt, oubyen se jis pale nou t ap pale, ki konvèsasyon nou te genyen? Konvèsasyon renmen oubyen èske se konvèsasyon biznis ki t ap fèt oubyen se jis fim dyab ki t ap pale? Bon, se bagay renmen, nou bo, epi lè n t al Dubai, nou te dòmi nan otèl ansanm. Ok, epi, anvan Dubai la, nou bo pran lang nòmalman, ou di nou te dòmi nan otèl ansanm. Wi, nou te dòmi nan otèl ansanm, epi landmen, nou pran avyon n al Dubai. Ok, men lè n te dòmi nan otèl premye fwa a, pa t gen anyen ki te fèt? Bon, m p ap rantre la. E m ka pa rantre la. Lè w di w p ap antre la, etanke yon gason, ou p ap pale sou fon bagay avèk yon fi? Non, non, m p ap fè sa. Roland ban m di w, ou nan zen pete, e nou pran vaksen, nou travèse lari pou kont nou bòdè, a vle di gon jan si w ap pale, menm lè w pa di l, n ap konprann, paske si w di w p ap antre nan detay, si te gon bagay fèt, se pa t gon bagay fèt, la a, m ap respekte w etanke jèn jan. Si w kouche yon fi, w pa ka di ke w kouche l. Thank you. Thank you, thank you. Donk nou te dòmi ansanm a lotèl epi. Sa vle di ou mete yon pwen dentèwogasyon nou menm, n a chache repons nou vle a. Definitivman, definitivman. Bon, e gran timoun li ye, ok, pa gen pwoblèm, ann kontinye Roland. Ann kontinye. Epi, bon, men lè m mennen l lakay mwen, epi premye entèvansyon l fè ki te rann mwen mal alèz, lè l rive lakay la, li rankontre nyès mwen a neve m, premye bagay li fè, l mande nyès mwen si neve m nan, e si l pa konn high, li konn fimen, si neve m nan pa gen fimen, li menm se bouyi l bouyi dwòg pou l bwè. Epi m santi m anbarase paske moun sa yo pa moun ret nan zafè dwòg. Johanne fimen bòz, li mande neve w la èske l gen bòz. Li, bon, li pa mande li dirèk konsa, men li di ou konn high, mwen menm lè m ap high bouyi m bouyi dwòg la pou m bwè wi mwen. Ok, sa vle di li pa bòz, li fè lòt bagay. Sa vle di lòt bagay. Li fè lòt bagay. Ok, n ap jiska Epi neve m nan ki son moun ki pa konn nan bagay konsa ditou. Tande Li gade manmzèl fiks. Lè l gade manmzèl fiks, epi m di manmzèl, atansyon, neve m nan se undercover, misye se law enforcement, be careful, gen bagay ou pa ka di la. Epi l di byen fò, ki mele m, mwen menm m gen vi mwen. Rete, neve w la e polis li ye. Anndan kay moun yo. Mwen di sa, neve m nan pa polis, mwen di sa pou m te kalme manmzèl. Oh. Wè, pou m te kalme manmzèl. Malgre sa, li pa kalme l. Bon, kounye an. A vle di, bagay l ap pale, bagay dwòg la, l vin fè w mal alèz, ou di l yon pawòl jis pou l te ka kite pawòl sa, malgre sa, se dwòg l ap chache. Li kontinye, se dwòg l ap chèche. Epi l di, li kontinye, l di, mwen menm m konn high wi, m konn high, e lè m high, lè m fin bouyi dwòg la, okontrè chak swa m bouyi dwòg la m bwè l. Bon, l ap anbarase m lakay la. Tande koze mesye, tande, pataje live la, tande, tande koze ki anba ti syèl ble sa. L ap anbarase m la, epi touswit, m leve, bon, m di, bon, fòk m ale, paske li te fè m rate avyon, li te vin an reta, premye jou pou n t al Dubaï la. Epi, bon, nou dòmi ansanm, epi, bon, nou leve, nou arete o restoran, epi nou rive èpòt a lè, nou rive Dubaï. Bon, mentnan, lè nou rive Dubaï, nou te rive an reta, epi yo fon jan trè ta, se sa k fè nou pa t gentan patisipe nan gala yo t ap fè a, epi yo vin ba nou yon wonm. Mentnan, bon, nou fatige, epi nou dòmi, bon, demen, ale nan pwogram yo. Paske Klass, Destinasyon Konpa, te gen yon pakèt site pou nou vizite, kote pou nou ale, nan dezè a, chamo, pou al monte chamo, pou al pakèt show. Bon, it was beautiful. Bon, lajounen, lè n al shopping, epi bon, pa gen okenn pwoblèm. Lè nou rive nan restoran, bon, tout moun manje vant deboutonnen, paske nan package la, manje pa t ladan l. Bon, avan n te al Dubai tou, donk kòb te bay, m pa bezwen antre nan ti detay sa yo, pou cheve, manikì, pedikì, m pa bezwen antre nan ti detay sa yo. Bon, li di ke anvan w al Dubai, ou te ba l 200 dola. Bon, m panse si l di sa, se yon mistake paske e lòt date yo, konbyen kòb m te depanse nan date yo? Bon, li ka pa raple l de sa. Wi, bon, m kwè nan entèvyou m t ap tande a, li pa t mansyone ke l te konn al nan date avè w anvan sa. Epi, mwen m pa gen okenn manti m ap fè la, paske m ka chita a Johanne tèt a tèt, pou l ap di m men kote m manti, pou m ap di m men kote l manti. M p ap fè manti. Epi, bon, depi n rantre, epi n kouche, depi n sou kabann nan, l malad. Li gon maladi k pran l. Se pa tèt fè mal, se vant fè mal. Se pa vant fè mal, se yon gratèl. Gon malèz. Sa peut arriver. Pa gen pwoblèm, ou respekte sa. Men, bagay la pa ka fèt kontinyèlman. Bon, nou vin rive nan yon fèt, yon yacht party. Sa vle di, sa, konbyen jou nou gentan Dubai? Premye jou, yon sèl jou oubyen dezyèm jou a? Non, kounye a nou nan 3 jou. Twazyèm jou. Ok, nan twazyèm jou. Chak swa, manmzèl malad. Kounye a, lè n rive nan yacht party a, se achte pou achte alkòl, paske alkòl la pa t gratis. Donk, se shot tout moun ap pran, men manmzèl e boutèy li pran li. Si w al gad nan foto nou fè yo, w ap wè m fè yon foto avèk marasa, w ap wè boutèy la nan men m, bagay konsa, e boutèy, se boutèy li pran. Bon, li di, pandan w ap di boutèy la, li di ke li achte yon boutèy, l achte yon boutèy pou li, epi ou menm ou di se Hennessy w ap bwè, l achte Hennessy ba ou. Sa vle di se li menm, li di ke w al lotbò avè l, men tout lòt depans k ap fèt yo, se li menm ki fè l. Sa vle di, pou nou ale dwat dirèk nan sa w a di ke ou gen boutèy nan men w, sa vle di, pou nou menm, pou li menm, li di fè nou konnen ke boutèy ki nan men w yo, oubyen boutèy l ap bwè yo, se li menm ki peye yo, paske w te gentan, li gen kòb tou, l ap fè depans pandan w ap fè depans. Sa pa p etone m ditou, paske Johanne se yon moun ki fimen dwòg, tèt li pa sou epòl li. Se sa k fè l ap fè manti konsa. Johanne pa depanse on dola. Li pa depanse on dola. Sa vle di tout boutèy sa yo, ou rive Dubai, se ou ankò k ap depanse. Wi. Ok. Ap kontinye. Johanne pa depanse 5 kòb. Donk, mentnan, kounye an, party a, epi bon, antre. Kounye an, men, chak, m ta di ou, yon ti bagay ki minim, epi l fè l longè sa. Bon, m pa konn poukisa. Paske nan yatch la gen yon vè, ou konnen, yatch la sou dlo a, balanse, epi gen yon ti vè sot tonbe atè a. Manmzèl fè sèl diskisyon. Poukisa vè a tonbe atè a? Vè a pa t gen dwa tonbe atè a. M di, men atansyon, men se sou lanmè n ye, bato a, se li ka glise. Non! Se pou te ranmase l, se pa mwen pou te wè l. Bon, gon moun m eksplike sa, li di kot sa w pa konprann la? Moun nan li vle fè yon diskisyon avè w pou n fache. Se pa. Bon, m pa t konprann estrateji sa. M pa ta panse sa ka posib. Diskisyon, nenpòt ti bagay se diskisyon. Bon, lè m wè sa, bon, m pa vle wont, epi m deplase, m al kanpe byen lwen. Bon, se yon fason pou evite diskisyon, paske mwen se sa l ap chèche. Mentnan, m panse al kanpe byen lwen an, sa t ap evite diskisyon. Bon, li mennen yon lòt diskisyon. Poukisa w al kanpe byen lwen, ou pa t gen dwa al kanpe byen lwen, e kanpe byen lwen an, bagay konsa, ou se yon mank de respè. Sa m fè se yon pwoblèm. Se kòmsi ta di w se yon moun k ap chèche van pou l al Lagonav. 1000 moun pataje live lan. 1000 moun pataje. Nou ta sipoze gen 1000 pataj. Nou gen Roland avè nou la. Roland w ap byen pale, w ap pale, n ap tande. Se kote bagay la pral dejenere. Nou rantre nan otèl la, epi bon, kòm dabitid, je prenais mon bain. Epi, bon, je vais au lit. E m kwè li fè menm bagay la tou. Aprè yon bèl fèt konsa, chanpay, boutèy ouvè, boutèy sou boutèy, bagay konsa, ti manyen ap fèt. Maladi met pye. Maladi met pye, bon. E, m pa santi m byen, kouche w kouche w dòmi, m pa santi m byen. Se sa l te di. Bon, m kouche m dòmi pase m pa pral nan goumen a pèsonn. Ni m pa pral nan met ajenou, nan fè makak, m pa de se jan. Epi, m santi se yon ensilt nan demen maten, epi m di, èske w konnen sa w ap fè a pa nice? Nou vin la pou n amize nou, nou an vakans. Ou gon maladi ki pran w chak swa, men lajounen ou pa gen pwoblèm, restoran, shopping, ou pa gen pwoblèm, men depi leswa rive, ou malad, li pa bon. M panse fò w chanje konpòtman. Ah bon, m eklate l, m ap joure, bagay konsa, m di kalme w, kalme w. M di ann al pran breakfast ansanm. Epi, n al pran breakfast ansanm, e n pale yon fason pou m kalme l, pou m wè si l a reprann li. Bon. Epi nou tounen nan chanm nan, n ap pale, fè ti kouche. Kounye a, m wè yon silans bò kote manmzèl, m di a bon. Li kalme li, bon, tout bagay rantre dan lòd. Epi se leswa maladi a pran li, kounye a nou nan maten, maladi a ka pase. Epi y ap fè ti manyen, oh, akochay te pi rèd, kounye a manmzèl dezabiye l toutouni, manmzèl ouvè bouboun li, li tonbe di men bouboun nan, ou p ap koupe bouboun sa, manmzèl griyen dèyè l, manmzèl di men li griyen dèyè l, men bouda m, ou p ap goute bouda m. Tande koze, mesye. Ke lè manmzèl ap fè, m di, oh, se moun sa w ye? Kounye a la, mwen menm, m konsa tou mezanmi. Epi kounye a, m di, bon, m rale telefòn mwen, se konsa videyo sa. Men fò m ba w verite, m pa lage videyo a. M p ap di ki moun m voye videyo a bay, men se yon moun m voye videyo a bay paske Johanne rele l, l ap ba l yon pakèt pawòl de mwen kòm m se move moun. Epi m di gad videyo sa a, w a tande sa m ap di Johanne. Epi, m pa menm kite yn minit ekoule, m di a, ban m pa fè sa. Epi m efase videyo a, men moun nan sanble l te gentan Save li. Save li. Ok. Kounye a la, moun nan di m se pa li k lage l, li genlè voye l ba yon lòt moun, moun nan lage l. Ok, sa se nan fen an. N ap rive lè Johanne, lè Johanne mete l toutouni, li griyen bouboun li ba ou, li griyen dèyè l ba ou, li di w w ap ka gade koko a men w p ap ka konyen. Ki sa k te vin mennen reyaksyon sa pou Johanne te fè reyaksyon sa? Wi, bon, se lè lè menm maladi l gen leswa, lè l pran nan maten tou. M di a machè, fò w kite chanm nan. Ok. Fò w chèche yon kote w ale, ou pa ka ret la. So kounye a l panse pandan w di l sa, epi kounye a li tou vin eksite, li griyen bouboun li, griyen dèyè l. Li griyen bouboun li. Lè m di moun sa, lè m. Tankou moun k ap pase m nan betiz. Mentnan kounye an, lè m fè videyo epi li rele polis. Gen 3 polis ki parèt. De gason, yon fi. Epi yo di Johanne sa k pase. Èske w te fè videyo kote l t ap griyen bouboun li toutouni, griyen dèyè l toutouni anba ou oubyen videyo sa sèlman w te genyen? Non, m pa t fè sa. E sa sèlman m te genyen. Ok. So lè polis vini kounye a, Lè polis vin vini, yo mande Johanne sa l genyen, li di mesye sa a k ap arase m, k ap fè m fè move san. Donk, li ta mande pou, m ta di, kijan m ta di sa la, tankou m se yon moun ki an kolè, pou kontwole mwen, mete m, kalme m, bagay de ce genre. Men m di polis yo se pa sa ditou. Bon, m oblije di polis yo bagay la, an grosso modo. M di polis yo, listen, mesye e gason nou ye. M sou prè de 11, 12 mil dola m mennen yon fanm la, li di m li p ap plimen, m mande l pou l kite chanm nan. Se swa li rete oubyen l ale. Nèg yo di Johanne bay chanm nan kounye a. Ok, so polis yo ankouraje li menm pou l soti. Yo di Johanne bay chanm nan kounye a. Basically, polis yo mete l deyò. Polis yo mete l deyò. Li pran tout afè l, y compris paspò l, valiz li, kat li, tout bagay. Kounye a, Johanne ale. Men se 2 otèl, gen Hilton Hotel, gen Marriott Hotel. Lè m ale nan Marriott Hotel, epi m wè Johanne fè ladesant lakay yon zanmi m, m di sa Johanne ap fè la? Alò, lè m di lakay yon zanmi m, nan yon chanm otèl. Yon chanm otèl yon zanmi m. Yon zanmi w, èske zanmi an se yon fi li oubyen yon gason? Yon gason. On gason? Epi m di, on gason. Sa vle di Johanne kite chanm ou an, l al jwenn on lòt gason nan on lòt chanm. L al jwenn on lòt gason. Nan Marriott la. Nan Marriott. Wè, gason an, nou, bon, on nèg ki trè popilè, se West. E Nathan ki te fè pwogram nan. Nathan a West, se patnè, l al nan chanm West kareman. Ok, l al dòmi a West. L al dòmi a West. Rete! Bon, zen fèk tonbe la. Zen. Bon. Fèk gen zen la. Pataje live lan. E bon mwen, 1300 moun pataje. Ok, so Johanne kite chanm otèl ou, l al nan chanm West. Apèl voye pou West. Bon, lè m di West, sa Johanne ap fè la? Li di, monchè, Johanne pa t gen kote pou l rete, Nathan mete l nan chanm mwen. M di West, ou konn sa k pase? Johanne pa ka ret la non menn. Chèche yon lòt kote pou l ale, menm si se chanm ou. Pou nou idantifye kiyès ki West, m pa konnen èske w ap gade, èske w ap gade ekran an, paske nou menm nou gon platfòm la, tout sa n ap di, e nou ka wè ekran an. Gon foto Johanne te fè ansanm avèk yon patnè t gen bab, yon linèt. Èske misye t West lan? Bon, mesye sa, e pa li menm ki West la. Sa vle di Johanne t ap trip a misye tou li menm, aprè. Vwala, vwala. Sa, nèg sa, bon, li fè dènye ou avan dènye trip. Se yon fanm ki dezòd anpil, Johanne. Dezòd anpil, m pa t konn sa. Non, ou pral ba nou eksplikasyon an. Ou di misye fè dènye trip lan avan dènye jou an, se avè l Johanne te dòmi. Nèg a, nèg a vè, nèg a. A linèt vè la. Vwala, nèg li fè foto, ya, ya. Ok, ann tounen, ann tounen, ann tounen sou West kounya, anvan n tounen sou misye. Sa vle di Johanne kite chanm ou an, l al nan chanm avèk West kounya, epi lè w rive w ap pale a, ou konfwont West, ke West konnen se avè w li te vini, kisa West di w kounya? Bon, m di West, se avè m Johanne te vini, m pa aksepte sa k ap fèt la la, West, Johanne pa ka la sa, ou bagay konsa, li di ok, l ap fè Johanne ale. Bon, mentnan lè n soti,